èske w te konn wè nenpòt moun te kapab vwayaje al Ozetazini? Ou wè gen yon pwogram Biden, se gras avèk relasyon diplomatik gouvènman an. Se gras a relasyon diplomatik gouvènman an ki fè sa. Wi, wi. Èske w te konn wè sa sou prezidan Preval te genyen l? Sou prezidan Privè te genyen l? Sou prezidan Martelly te genyen l? Sou Jovenel te genyen zafè nenpòt moun kapab vwayaje? Ou konn ki valè milye d'Ayisyen ki vwayaje la nan pwogram Biden nan? Se gras a relasyon diplomatik PM Ariel Henry antame ki fè jounen jodi a la, ou wè tout moun kapab vwayaje, ou wè tout moun nan zafè Biden. Si w moun ou pa engra, fò w ta di PM Ariel Henry mèsi. Bonjour, bonsoir le monde. Bon à savoir. Sur Alpha One Media Radiographie, TikTok, Facebook, YouTube. Ah wi, bagay yo wòch sou wòch. Fè koupe fè. Gen yon jan pou ye nan vil la. Ou pa ka nenpòt ki jan. Gon jan pou fri, pou byen kanpe, pou yo wè w. Pa kanpe nenpòt ki jan. Hein, si w t ap chèche men mwen. Ah, si w t ap chèche men mwen. Gen de fwa m nan lespas, gen de fwa m sou latè. M plis rete nan lespas, paske latè gen twòp mechanste sou li. E lèzòm mechan, mechan, mechan. Yo pa vle wè w, yo pa renmen w. Menm si w fè byen pou yo, yo pale w mal, yo fè dan di avè w. M pa ka viv bò kote yo. Men a tout sa m renmen yo wi. Nou se plis pase 11 milyon Ayisyen k ap viv atravè lemond. Lewòp, Lazi, Lafrik, Loseyani, Lamerik. A wi! Di sa w wè, di sa w tande. Pa fè tripotay. Jis di sa w wè, sa w tande. Nou se lion de la tribu de Juda. Nous sommes des guerriers, guerrières. Nou pa pè moun. A wi, nou p ap janm pè moun. Pa gen pè moun. Nou pa pè moun. Di sa w wè, di sa w tande. Wi. N ap pase, n ap monte, n ap desann. Aha. Aha. Di sa w wè, di sa w tande sou Alpha One Media. Radyografi. Eh, sa se radyografi. M pran la. M pran la. Bonjou, bonswa le monde, ou sou Alpha One Media, bon à savoir, radiographie des coquins de la République. Bonjour, bonsoir à tout fan inconditionnel Alpha One Media, bon, bòn patriyòt yo, nou live TikTok, Facebook, nou pral pale koze. Bon à savoir, archives des coquins de la République, archives des vautours de la République, se de sa ke nou pral pale. Nou pral pale de dan devan sa ki rele Giraud, Paul Giraud Jean-Baptiste. Se de li ke nou pral pale an lon e an laj. Nou pral pale de fon e fòm pèsonaj la. Yes. Men avan nou kontinye, n ap pwofite salye tout fan enkondisyonèl Alpha One Media k ap swiv nou kèlkeswa kote nou ye atravè lemond. Se yon plezi pou m avè w. M renmen lè m dèyè mikwo sa, lè n ap pale koze. Se sèl nou ki ka fè l konsa. Ayiti, peyi dè koken. Ayiti, peyi dè vautours. Ayiti, peyi dè volè. Ayiti, peyi mafya. Ayiti, peyi gangster. Ayiti, peyi kidnapping. Kilè Jezi ap retounen pou l retire n nan sa? Nou bezwen Jezi retounen. Wi, y ap chèche m atravè lemond. Kèlkeswa kote ou ye, pa janm bliye abòne avèk Alpha One Media. Sa k ap fè m pi kontan, se lè ke ou ban m yon apresyasyon, ou fè yon kòmantè, epi ou abòne avèk ti klòch la, epi ou seleksyone klòch la pou ke ou kapab jwenn tout nouvèl videyo ke mwen load sou Alpha One Media, epi ou kapab gade l, pataje l avèk lòt moun. Se sa k ap fè m plis plezi. N ap pwofite salye tout fan enkondisyonèl patriyòt Alpha One Media atravè lemond. Byen presizeman, tout patriyòt, bonjou, bonswa, moun Chili yo. Bonjou, bonswa, moun Brezil yo. Tout patriyòt fan enkondisyonèl ki atravè Lewòp, bonjou, bonswa. Kèlkeswa kote ou ye ann Ewòp, ou kapab an Bèljik, an Swis, an Frans, ann Almay, ann Angletè, sa se peyi loksidan yo wi, peyi kolonizatè yo. La w ap jwenn anpil nwa la. Wi. N ap pwofite salye kèlkeswa Ayisyen ki nan zòn arab la, nan Pwòch Oryan an. Pa etone w ap jwenn yon Ayisyen la kanmenm. Paske Ayisyen an sou moun anpil wi, fò m di w sa. N ap pwofite salye tout fan enkondisyonèl kèlkeswa kote w ye ann Azi. W ap jwenn anpil Ayisyen Taywann, w ap jwenn Ayisyen o Japon, w ap jwenn Ayisyen tou Lachin. Ayisyen an toupatou li menm. M di w sa pa janm etone si w wè w pantan se yon Ayisyen k ap chante an chinwa. M pran la. M pran la. M tankou se yon moun k ap viv nan mouch, yon mouch antre nan zòrèy mwen. M twouve sa enposib. Ki kote mouch sa soti l antre la, m pa konnen. M ap viv nan yon kay fème, klimatize. Hein? A men m pran kas la, m jwenn yon mouch ladan. Ya mete ou mete mouch lan pou mwen non. M pa pè anyen. Je suis l'homme, le pragmateur, l'homme qui ne craint pas le danger. Il voit, il parle, il entend, il parle, il constate, il parle. C'est moi l'homme. Yo di m ou t ap chache m. Enben men mwen wi. Peyi a fini, pa gen travay pou jèn yo. Pa gen travay ni pou fanm, ni pou gason, ni pou sa k fini lekòl. Lè yon jèn fini lekòl, li pa gen metye, e menm si l t al aprann yon metye, li pa ka jwenn djòb. Wi, gon pakèt bagay yo tèlman mande l, sa k gen karaktè, k gen pèsonalite a, li p ap ka vann kò l, li p ap ka vann devan ni dèryè l, li prefere soufri. W ap wè l al fè yon komès machann dlo, machann pistach, machann tablèt. Sa k pa gen pèsonalite, k pa gen karaktè a, li reziyen l. M byen di. Li reziyen l, li vann kò l. Swa l vann devan, osinon l vann dèyè. Sa se bon pawòl m ap pale sou Alpha One Media. Paske nèg yo rann peyi a yon peyi envivab, yon peyi de koken, yon peyi mafya. Wi. N ap tann Jezi vini. Gon nonm listwa pale yo rele Jezi. Li te sou latè l konn doulè malere. Wi. E yo te trèt misye. E yo touye misye. Se sa ke listwa kite pou nou la ke nou ap rakonte w la. Enben, misye te mouri, yo touye l, misye leve tèt li pou kont li. Se sa listwa deklare. E misye te abite dan lespas. Misye kite latè, l al jwenn, l al kote l te abite a. Men avan l ale, Li di disip yo l ap tounen ankò. Jiska mentnan, depi m timoun, m ap tann misye vini, genlè m ka mouri, misye pa vini. M ap tann misye vini. Si ou tande mesaj la, fè yon jan pou vini, Jezi, paske m pa ka tann ankò. Pou sa k ap pase dans le monde. An Ewòp gen gè, e Lafrik ap prepare pou gen gè kounye a. Ayiti menm se pi mal. Pa janm bliye sa. Haïti, capitale des coquins de la République du monde. Ayiti se yon peyi repiblik. Nou swete ke Ayiti te yon peyi, yon wayote, yon peyi ki gen wa ladan, yon peyi ki gen prens ladan, yon peyi ki ta sipoze gen anprè ladan. Malerezman, anprè nou te genyen an, enben nèg yo touye l, yo touye, kraze, yo kraze jèm nan. Enhen, ti pitit la dans l'œuf. Nou pa gentan gen chans gen anprè sa. Nou pa gentan gen chans viv anprè. Nou pa gentan gen chans wè kisa anprè a t ap pote pou nou. M pran w la. M pran w la wi. Ayiti peyi kòripsyon du monde, lwa yo lwa yo la nan pòch dèyè nèg yo pap aplike lwa kont pèsonn. Espesyalman si nèg ki fè vòl la, ki touye a, ki detwi a, si se zanmi nèg yo, si abitye bwè tafya avèk nèg yo, enben m garanti w nèg sa pa pral devan lajistis, nèg sa pa pral nan prizon. Paske se menm yo menm nan ti zanmi y ap fè peyi sa. Antank esklav atalan tyoul restavèk loksidan. Sa loksidan di yo fè se yo fè. Yo tèlman fè kont mal taye nan peyi sa, lè ke yo chèf yo gen pouvwa nan men yo, yo tèlman gen dosye sou do yo, se tankou si yo gen yon brid nan dyòl yo, loksidan ka di yo men sa pou yo fè, si yo pa fè l, men sa k ap rive w. Enben se nan peyi sa nou ye la. M pran w la. M pran w la wi. Ayiti, pays habité par des démons. Ayiti, pays habité par des bec-fer. Ayiti, pays habité par des humains, mais ayant un cœur inhumain. Haïti habité par des chasse à l'homme. Haïti, pays habité par gang kidnappeurs, malfektè bèk fè, gwoup G9, Izo, Barbecue, Vitelhomme. Tout moun sa yo se yon asosyasyon de malfektè, yo se yon asosyasyon gang k ap kidnape, touye, piye, boule, koupe tèt, boule kay. Ekspresyon sa se pou les enfants d'Adonai. Koupe tèt, boule kay. Enben se sa nèg kidnapè ap fè kounye a la. Men lè n t ap koupe tèt boule kay, se pou n te kapab pran libète nou nan men loksidan. Men kounye a nèg kounye a k ap koupe tèt boule kay, se pou plezi yo, se pou byennèt yo, se pou afè yo ka pi byen mache. Haïti, pays des leaders traditionnels. Haïti, pays des leaders traditionnels, figi di, kastwòl kolboso. Haïti, pays esclave atalan. Haïti, pays des hommes nèg trèt. Se la yo trèt Jovenel la wi. M gen pou m vin avèk yon dosye pou Jovenel e m ap prepare l. Sur Alpha One Media Radiographie, TikTok, Facebook, YouTube. Ah wi, bagay yo wòch sou wòch. Fè koupe fè. Gen yon jan pou ye nan vil la. Ou pa ka nenpòt ki jan. Gon jan pou fri, pou byen kanpe, pou yo wè w. Pa kanpe nenpòt ki jan. Hein, si w t ap chèche men mwen. Ah, si w t ap chèche men mwen. Gen de fwa m nan lespas, gen de fwa m sou latè. M plis rete nan lespas, paske latè gen twòp mechanste sou li. E lèzòm mechan, mechan, mechan. Yo pa vle wè w, yo pa renmen w. Menm si w fè byen pou yo, yo pale w mal, yo fè dan di avè w. M pa ka viv bò kote yo. Men a tout sa m renmen yo wi. Nou se plis pase 11 milyon Ayisyen k ap viv atravè lemond. Lewòp, Lazi, Lafrik, Loseyani, Lamerik. A wi! Di sa w wè, di sa w tande. Pa fè tripotay. Jis di sa w wè, sa w tande. Nou se Lion de la tribu de Juda. Nous sommes des guerriers, guerrières. Nou pa pè moun. A wi, nou p ap janm pè moun. Pa gen pè moun. Nou pa pè moun. Di sa w wè, di sa w tande. Wi. N ap pase, n ap monte, n ap desann. Aha. Aha. Di sa w wè, di sa w tande sou Alpha One Media. Radyografi. Di sa w wè, di sa w tande sou Alpha One Media Radyografi, ebyen mwen wè sou twal rezo sosyo yo on sitwayen ki rele Paul Giraud Jean Baptiste, ebyen msye sa se yon militan, se yon pwofesè, ebyen an lon e an laj nou pral pale de li, nou pral fè on ti rale mennen vini sou li paske nou wè se li ki k ap defann gouvènman PHTK Ariel Henry, lèks prezidan Martelly Jovenel Balthazar, ou jwenn lan lè SDP ladan e lè zakolit, ebyen nou wè misye se dan devan ke li ye nan gouvèneman sa. Nou pral fè w tande yon ti videyo de li menm, yon ti bagay de li menm, apre sa nou pral fè radyografi, nou pral rale achiv sitwayen sa pou ke nou pase l nan radyografi, nou pral retire tout rad sou li pou n pase l nan radyografi Alpha One Media pou n konn ki rezon, pou kisa se li k toujou dan devan gouvènman wa Henri II ou Henri Premier, jan ke w te ka rele l, Ariel sa k ap gouvène Ayiti sa pa yon tweet letranje, loksidan, blan, Core Group mete pou dirije Ayisyen. M pral fè w gen chans tande ti videyo sa. Apre sa, nou pral pataje enfòmasyon. Èske w te konn wè nenpòt moun te kapab vwayaje al Ozetazini? Ou wè gen yon pwogram Biden, se gras avèk relasyon diplomatik gouvènman an. Se gras a relasyon diplomatik gouvènman an ki fè sa. Wi, wi. Èske w te konn wè sa sou prezidan Preval te genyen l? Sou prezidan Privè te genyen l? Sou prezidan Martelly te genyen l? Sou Jovenel te genyen zafè nenpòt moun kapab vwayaje, ou konn ki valè milye d'Ayisyen ki vwayaje la nan pwogram Biden nan? Se gras a relasyon diplomatik PM Ariel Henry antame ki fè jounen jodi a la, ou wè tout moun kapab vwayaje, ou wè tout moun nan zafè Biden. Si w moun ou pa engra, fò w ta di PM Ariel Henry mèsi. Fèk branche, pa bliye ban nou yon ti like, yon ti kòmantè, e pa bliye seleksyone e klòch la pou ka gen tout nouvèl videyo. Ebyen ou sou Alpha One Media, nou pral pataje enfòmasyon. Bon, Paul, ou fin gade ti videyo sa, ou wè kote ke mesye a, pèsonaj la, e t ap pale de Ariel Henry. N ap vin avè l aprè. E Paul, non sitwayen sa ou t ap gade la, li rele Paul Giraud Jean Baptiste. Li se, nasyonalite li se ayisyèn. Li se yon entèlèk, li fòme. Pwofesyon ni se pwofesè, li ansenye matematik. A chak moman, a chak sezon, a chak epòk, a chak tan, ap toujou gon moun parèt ki pou fè aktyalite. Dans le temps, nou te konnen se te yon kaplim, kaplim. Whatever, jan l rele a. Paul Kaplim. Dans le temps, se te Aristide. Dans le temps, se te André Michel. Dans le temps, se te Newton Saint-Just. Dans le temps, se chak epòk yo, ou gon moun parèt. Nan moman sa ke n ap viv la, nan moman kritik sa, nan moman krisyal sa, nan moman dezespere sa, nan moman n ap chèche yon sovè, n ap chèche yon moun ki pou delivre nou, n ap chèche yon Ayisyen konsekan pou delivre nou, ebyen, ou gen sitwayen sa ki fè aparisyon ni sou rezo sosyo yo, ki fè pati de ekip PHTK Martelly Jovenel Moïse, Balthazar et les acolytes, et les restavèk, et les alliés, et les toutous. Nou wè, misye te vin yon slogan, pa anmègde l. Pa anmègde l vle di ke Ariel Henry ap travay, pa anmègde l. Ebyen, sitwayen sa yo pa konn nan ki kaka chwal djondjon sa leve, nan ki kaka bèf djondjon sa leve, ebyen l fè aparisyon l, li pran rezo sosyal yo pou li, ebyen se li k ap fè defans gouvènman an. Avan, se te lè SDP ki te konn pale pou gouvènman an. SDP, nou te konnen ke yo te fè yon lachas a lòm dèyè kèlke ladan yo, espesyalman André Michel, yo te boule kay li. W ap wè André Michel pa pale de gouvènman ankò, li pa pran defans gouvènman ankò, men w a wè l kèlke pa asosye toujou nan gouvènman an. Gilo, non, Giraud, Paul Giraud, misye se pwofesè. Ebyen, tout moun konsidere misye kòm yon koken ki fè pati, ki fè pati des coquins de la République. Konsa tou, jan misye pale, yo ta kòm pran misye kòm yon egare. Gen moun ki pran misye kòm yon dan devan. Gen moun ki pran misye tou kòm yon fo pòtpawòl. Gen moun ki pran misye tou kòm yon tyoul. Gen moun ki pran misye kòm yon garçon de service. Paske lè yo poze misye kesyon, yo di ki djòb ou nan gouvènman? Èske w ap travay avèk gouvènman an? Misye di non. Li p ap travay avèk gouvènman an. Li just ap sipòte gouvènman an. E ou kapab wè gen de kote misye di w lè Ariel ap pati, li akonpanye Ariel nan èpòt, al chèche l, mennen l ale, e al chèche l, mennen l tounen. Sitwayen sa a, nan deklarasyon w sot tande la a, misye di ke Ariel Henry gen de bòn relasyon diplomatik avèk lòt peyi e Ariel Henry ap travay, Ariel Henry fè bon travay, pa anmègde l, paske si w anmègde Ariel Henry, sa w pran se pa w. Pa anmègde Ariel Henry, si w anmègde Ariel Henry, sa w pran se pa w. Dizè, di Gillot, Paul Gillot Jean Baptiste. Ou konn wè gen de nèg nan anviwònman l soti, nan sosyete l soti, nan kouch ke l soti, ou pou wè l pa t gen okenn espwa pou li. Men gen de fwa, plis ke nèg la fèt sou yon etwal, depi etwal la rive pou l briye, fò l briye kanmenm, ou pa ka anpeche yon etwal briye. Ebyen, kouran, rès kouran PHTK a k ap domine kounye a la, misye tou antre ladan, li tou fè pati de kouran sa a, ebyen misye poze e sa nou kapab rele aksyonè l deyò, misye poze e sa nou te kapab rele e fòs li deyò, li peze sou tout ang pou ke li jwi de ekip rès PHTK sa k ap dirije la. Paske pou parèt, pou fè wè w, gen des aksyon pou fè. Lè w pa t gen yon baz, lè w pa t gen yon liy, lè w pa t gen yon kote w te soti, lè pèsonn pa rekonèt ou, gen des aksyon pou fè. Gen tout aksyon w ka fè. Ou ka al nan touye moun pou moun, ou ka nan pale moun mal pou moun, ou ka nan achte figi moun, ou ka pran pou moun, ou ka touye moun pou moun. Paske ou bezwen parèt, ou bezwen fè wè, ou bezwen fè yon figi, ebyen gen tout fòm de bagay ke w ka fè just pou yo wè w. E yo wè misye vre. Misye vini avèk yon slogan, slogan se pa anmègde l. Pa anmègde Ariel paske l ap travay. Nou pral antre pi fon nan slogan yo. Nan ti videyo ke m prezante ba ou la a o kòmansman an, misye di ke èske nou pa remake tout moun jwenn paspò pou yo pati kite peyi sa se gras a Ariel. Li di, ou pa t tande byen, li di, Paul Giraudy, èske w pa remake anpil moun jwenn paspò, pa gen kanpe batay manifestasyon devan ofis paspò yo ankò? Ebyen, Ariel òganize sa avèk relasyon diplomatik ke l genyen, ebyen anpil moun jwenn paspò, anpil moun kite peyi a. Men gouvènman an, men peyi a. Lè w tande yon sitwayen konsa ap pale pou l di w ke yon chèf deta peyi de la repiblik chwazi ba moun paspò pou kite peyi sa a, men fò w ta poze tèt ou kesyon ki rezon k dèyè l? Puiske nèg yo fin kraze peyi a, yo pa mete okenn disponibilite, yo pa kreye anyen pou jèn yo lè yo fin lekòl, lè yo gen yon metye nan men yo pou yo travay. Puiske nèg yo ap travay pou loksidan. Loksidan gratifye nèg yo, gratifye peyi Dayiti, peyi Jean Jacques Dessalines nan, avèk yon afè de Joe Biden, pati, pati de Joe Biden. W ap wè gen anpil moun isi, ebyen, Articulation password la n te kapab rele, mo kle a, ou se yon Joe Biden. Si w pa yon Joe Biden, se si ke w ka sot Chili, ou ka sot Brezil pou w pase anba pon Meksik, Texas, pou w vin chèche lavi miyò isi. M gen fanmi m ki soti Brezil, ki soti Chili, ki fè tout wout ou konnen yo la a, ki antre isi Ozetazini nan jan w konnen yo. Misye santi l fyè, misye santi l se yon gwo travay Ariel Henry fè paske li òganize pou tout moun jwenn paspò pou yo pati kite peyi a. Men tip de moun ki lidè ki k ap milite pou chanje peyi. Men tip de moun avèk on ideyoloji payas, ravèt, radòt, e di w konsa, pa anmègde Ariel Henry, paske Ariel Henry fè tout moun jwenn paspò pou yo pati kite peyi a. Se pa yon pwoblèm lè w gen yon paspò idantite pou idantifye w. Men sa k pwoblèm nan se paske w pati kite peyi w, kote w alèz ladan, kote ou gen lonbrik ou plante ladan, kote ke w gen tout fanmi w, tout jenerasyon w la lè w leve ou konn bay blag, manje mayi, manje mango, manje kenèp. Nèg yo fè w pati kite l gratis san ke w pa grate tèt. Byen fasil. Lontan w t ap grate tèt peye yon ajans ba w 2, 3, 400 dola pou fè w jwenn yon viza. Byen fasil. Nèg yo òganize avèk loksidan an, yo fè w kite peyi paradi Jean Jacques Dessalines mouri kite pou ou a. Mwen di w deja, sitwayen sa a, Paul Giraud Jean Baptiste, yo rele l dan devan. Paske se li k toujou vini, vin pale pou Ariel Henry. Yo rele l on tyoul, on restavèk, on gason de sèvis. Lè w ap gade tip sitwayen, w ap gade pwototip sitwayen, lè w ap gade fizyonomi sitwayen, lè w ap gade pèsonalite sitwayen, lè w ap gade karaktè sitwayen, ou wè l sanble plis ke yon gason sèvis, ou wè plis li sanble yon restavèk, yon tyoul, yon voye al achte sigarèt, yon voye al achte kleren, ou wè l plis sanble a sa, paske l pa gen anyen de peyi ke l ap regle. Li pa gen anyen de peyi ke Ayisyen pral benefisye ladan. Aswè a m ap pran le swen pou n pale de tyoul restavèk Paul Giraud Jean Baptiste, pwofesè, antanke yon pwofesyonèl ki ka li lèt fen, pwofesè matematik. On ti Ayisyen nasyonalite l se Ayisyen. On ti Ayisyen ki gen menm koulè avè m. M pa gen anyen kont pèsonaj la. Okontrè l fòme. Ke fòmasyon l pran an, li te ka fòme lòt moun pou gen karaktè pèsonalite. Enben fòmasyon l pran an, li vle enstwi moun pou pa gen karaktè, pou pa gen pèsonalite, pou ka on tyoul, pou ka on rapòtè, pou ka on al achte sigarèt pou mwen, al achte kleren pou mwen. Enhen, se sa a l ap enstwi w pou fè w konnen, enben, lè ke w fin konn li, ou se yon pwofesyonèl, men djòb ke w ka jwenn nan gouvènman an. Mwen menm, m pa vin achte figi nèg mwen menm. Si se yon pèsonaj ki te fè afè l dwat, m ba w kalite l, li pwofesyonèl, li se yon pwofesè, li fòme, men l pa gen karaktè, li pa gen pèsonalite. Se pa tout moun ki vle mouri grangou. Se pa tout moun ki vle asepte soufri. Menm lè li se yon pwofesyonèl. Gon jèn demwazèl m ap gade sou rezo sosyo a. Bèl jenn demwazèl, anfòm, plen kon ze. Li di olye pou l al vann po devan, olye pou l al nan krèy, olye pou l al nan fè madivin, olye pou l gen mennaj, pou l antre nan gang, nan asosyasyon gang avèk vagabon, li prefere fè ti tablèt li pou vann. M ap gade dlo koule nan je m. M ap gade demwazèl la, dlo koule nan je m. M wè l fè efò, li ta ka fè plis ke sa. Ou wè se yon moun ki gen yon mantalite pou l reyisi, menm lè l ap fè le plus petit qui soit. Li wè ke l ka reyisi ladan, olye pou l al mande, olye pou l al livre kò l o debòch, li kreye pwòp travay pa l. Ou panse yon bo jou, limyè etwal pa l la p ap klere epi w wè vann pistach la vin yon gwo konpayi pistach? Epi l ap fè moun plante pistach? Epi l ap transfòme pistach sa a? M swete yon bo jou limyè Bondye klere sou li. Etwal li klere, li jwenn yon moun pou ede l grandi biznis sa a. Sitwayen Paul Giraud se yon militan ki genyen pati politik yo rele Eskwad Demokratik. Li di ke dans le temps de Jovenel, yo te apiye Jovenel, e Jovenel n'est plus, ebyen, yo fè pati de Ariel Henry, rwa Ariel Henry 2. M kapab di rwa Ariel Henry 3, paske e rwa Christophe, li te rwa, se vre, men lè yo touye rwa Christophe, pitit li te vin rwa Henry 2. Li fè kèlke jou o pouvwa, yo sakrifye misye. Ou pa konn listwa sa yo. Fò fè istwa pou konnen sa. Lè yo te touye Henry, ah ben, lè Henry fizye tèt li, se pitit misye a ki te pran, ki te vin wa. Misye wa pandan kèlke jou. Enben, lè yo anvayi le nò, enben, yo touye misye. Madanm pitit e Henry yo, yo te ale an Angletè. De Angletè, yo travèse an Itali, se la yo mouri. E istwa m ap ba w, bèl istwa m ba w la. M te fè istwa sa deja pou ou. Si w ap gade tout videyo presedant mwen yo, si w al gade la w ap jwenn sa m ap pale w la. Rezon k fè yo ale an Angletè, a lepòk de Henri Christophe, li te gen plis patenarya avèk Angletè. Wi. Paske se sou Angletè misye t ap kopye. Misye te mal fè. Li genlè pa t aprann byen. Paske l pa t al aprann prepare lame l yo pou lè ke l an difikilte, pou yo te batay. Nèg sa yo pa t wè pi lwen ke je yo. Misye te wè ti bout Okap la. Alòske batay endepandans la se pou tout lil la. Yo chak pran yon ti bout, yo touye Desalin, yo kite pèp la dans la merde. E jiska nos jours nou dans la merde. Ebyen, sitwayen sa fè pati de yon pati politik yo rele Eskwad Demokratik. E m pa gen anpil enfòmasyon, èske se misye ki sekretè pati a? E misye se yon pèsonaj k ap tann eleksyon fèt pou ke yo al patisipe nan tout opsyon, nan tout tandans kandidati. M ap repete. Ou pa tande byen. M ap repete pou ou. Ou pa tande byen. Pèsonaj sa ki rele Paul Giraud Jean Baptiste, misye ap tann eleksyon fèt pou y al patisipe nan eleksyon nan tout tandans. Prezidan, m ap repete pou ou gen dwa pa konnen sa k rele tandans la. Prezidan, senatè, depite, majistra, kazèk, azèk, tout bagay. Tout bagay ki gen eleksyon vote, ebyen nèg yo, yo kandida. Kounye a kesyon ke m ap poze, se yon pil gwoup moun ke w pa konnen. Yon pil outsider. Yon pil outsider ke w pa konnen. Yo pa gen okenn pakou politik. Ou pa konn kisa yo t ap regle dans le temps. Ou pa konn ki kote yo t ap travay dans le temps. Ou pa konn nan ki asosyasyon yo te ye dans le temps. Èske yo te nan asosyasyon malfèktè? Èske yo te nan asosyasyon bòkò, manbo, vodou, babilonyen? Sitwayen an di w konsa, yo tout, li pral patisipe nan tout tandans depi gen eleksyon. Kounye a ou wè yon sitwayen konsa, k ap di Ariel Henry travay, si w pa wè sa, met linèt nan je w. Ariel Henry ap fè bon travay, se ou k pa wè sa. Kounye a ou wè sitwayen sa avèk tout ekip k ap swiv li a, paske li gen yon ekip moun k ap swiv li. Li gen yon ekip moun ki fè pati de asosyasyon ke li a, ki kwè ladan, ki pouse l devan, k ap fè l di sa w wè l ap di yo la. Sa vle di tout moun sa yo, ou pa konnen yo, ni an pent, ni an penti. ou wè Ariel Henry ta fè eleksyon, ou wè moun sa yo la, y al prezante devan yo di w vote yo. Kisa w espere moun sa yo pral pote pou ou? Yo pran nou tout pou moun sòt. Yo pran nou tout pou egare. Rezon an paske yo pa kreye lekòl pou nou, yo pa kreye lopital anyen pou nou, yo pa kreye anyen disponib pou ke ou te kapab aprann kèlkeswa kote w ye. Tout bagay konsantre nan Pòtoprens. Yo pran nou pou egare. Se yon pil vòlè, votou, koken, babilonyen, fridi, kastwòl, kolboso. Sèl mwayen ke yo genyen, yo met nan tèt yo, se kreye yon pati politik lò gen eleksyon. Yo ame yon pakèt jèn, yon pakèt esèvele, yon pakèt san sèvo, yon pakèt tèt vid, yon pakèt egare, yon pakèt grangou, yon pakèt pa ka manje, yon pakèt pa ka abiye, yon pakèt pa ka met soulye nan pye yo, se avèk vye sapat bou yo, pantalon chire nan dèyè. Yo fè moun sa yo dè pwomès. Lè m prezidan, senatè, majistra, m ap ba w yon djòb, m ap ede w soti nan sa w ye a. Epi yo lage yon vye grenn zam wouye nan men vakabon sa a, li fè deblozay nan eleksyon, lè w gade outsider a, li prezidan, li depite, li senatè, li majistra. E lè l fin tout bagay sa yo, li majistra, li majistra nèt, li senatè, li senatè nèt, li sa li a, li sa li a nèt, ou pa ka retire l nan men l. Dayè l gen lame pou batay avè w, pou chase w, pou fè w kouri kite zòn kote w ye a. Mesye Gillot dan devan, tyoul restavèk de gouvèneman de Michel Martelly, Jovenel Moïse, Balthazar et les alliés restavèk tyoul. Misye di ke sispann anmègde Ariel, si ke ou kontinye anmègde Ariel w ap pran sanksyon lokal e entènasyonal. Se sa k fè ke mwen di w ke ou wè misye se yon ensèvele, se yon nèg ki konn li, yon pwofesyonèl, men l ap enstwi w dans la merde, l ap enstwi w dans l'erreur capitale. Ou lakay ou, pou nèg la kontribiye avèk loksidan, avèk blan, pou yo ba w sanksyon. Menm lè endividi sa yo, yo koze dè mal avk peyi Dayiti, men si ta gen yon sanksyon pou pran, se lajistis ki pou ta pran sanksyon an. Piske nèg yo kraze jistis la, pa gen jistis, se patwon an, se chèf la, se bouwo a ki di, a ou menm ou fè twòp bagay la, chita la. Menm si m te ba w privilèj, ou fè twòp bagay, chita la. Se bouwo a, patwon an, ki pou ba nèg yo sanksyon. Sa vle di ke misye atribiye jistis ayisyen an, li bay loksidan l, pou se loksidan ki pran sanksyon kont menm moun ki sanble avè l yo e ni sa k pa sanble avè l yo. Menm, m byen di, anpil nan sa k sanble avè l yo, yo te o sèvis de loksidan, se FBI yo ye, se CIA yo ye, kòm nèg lèd sa nan Jakmèl ki rele Lambert la, Joseph Lambert, ki di w m gen 25 an m ap travay avèk nèg yo, m ap sèvi nèg yo. Li gen 25 an l ap trennen Ayiti dans la merde. Lè gen yon peyi serye, ou pa ta sipoze rele Joseph Lambert pou di l poukisa l gen 25 an l ap travay avèk loksidan kont Ayiti. Lè gen peyi serye, ou pa ta rele Youri Latortue pou di l ou gen dèzane w ap sèvi avèk w ap sèvi loksidan kont Ayiti. fatige wè fatra sa yo nan figi moun. M ap mande kilè Jezi ap tounen. Kilè l ap voye yon lidè pou nou? Si Jezi ou pa vle vini, Jezi ou pa vle vini kounye a. Voye yon lidè pou nou. Swadizan gen lontan voye yon lidè, nou pa kwè nan lidè sa. Lidè w vle, m pa konn si se ou k voye l, si se loksidan k ap voye l. Men nou pa fin fè lidè sa kredi. Grégory Toussaint pa fin fè l kredi. Li gen moun dèyè l wi. E l gen kòb nan men l. Nou pa fin fè l kredi. Paske se yon nèg k ap dechèpiye, k ap manje ti brebi yo, k ap touye ti brebi yo avèk 1000 dola ofrann de Salomon. Sitwayen an di, pa anmègde Ariel, paske si w anmègde Ariel, kòm yon militan, kòm yon politisyen, ebyen w ap pran sanksyon lokal, w ap pran sanksyon entènasyonal. E tout restavèk sa yo, lè yo pran sanksyon entènasyonal, yo p ap twò renmen sa. Rezon an, kòb yo vòlè, piye, se nan entènasyonal la y al achte kay, se nan entènasyonal pou y al pase vakans. Yo pa prale Labadi, yo pa prale Okap, yo pa prale Lil la Latòti, yo pa prale Lagonav, paske yo pa fè peyi, yo pa ranje peyi a pou fè l yon paradi pou yo ta fè touris lokal. Ebyen, se Orlando pou yo moute, kòm Moïse Jean Charles. Se New York pou yo ale, kòm André Michel. Paske yo pa fè peyi pou pèp la rete viv byen ladan. Sa vle di nèg sa li pa pral anmègde Ariel Henry, paske si l pran sanksyon entènasyonal, bèl kay l achte Orlando, bèl kay l achte New York, bèl kay l achte Florid la, li p ap ka vin jwi kay sa. Bèl machin l achte a, li p ap ka vin woule l la nan Broward la. Li p ap ka vin woule l la nan West Palm Beach. Li p ap ka woule l nan New York. Li p ap ka al woule l Orlando. Li p ap kapab. Lè l bezwen vin ri gra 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 pou l al nan plaj e South Beach. Hein? Pou l desann nan Little Haiti pou l al wè kote vye ti Ayisyen dyòl bòkè, dyòl sal, e nèg sal yo rete pou l ap pase nan gwo machin ni. Oh, se la k Little Haiti a. Gade figi Ayisyen sa yo. Yo pa chanje, yo rete menm jan. Gade rad sou liy, gade drapo yo, menm bòkò yo fè la, menm kandjanwou yo danse la. Nèg ki vòlè kòb ou Ayiti a, lè l vin la, se kò l li vin kale sou ou. Avèk de twa zanmi l. Hein? Li vin kale kò l sou avèk de twa zanmi ki asepte l te vòlè, k ap jwi kòb la ansanm avè l. Ou menm pandan ke w ap bay lè, w ap bay 12 è de tan, w ap bay 16 è de tan, w ap touche yon grapday. Lè w fin touche grapday la, ou pa jwenn anyen pou menm pou achte yon bon kola, yon bon ji pou bwè. Paske w peye bil avè l. Loksidan pa fè peyi a pou viv byen ladan. Li fè peyi a pou moun ki ka viv byen ladan. Ou menm ki imigran, ou toujou nan pwoblèm, ou toujou nan mizè. Si ke w pa ase entelijan pou fè may ou travay, si w pa ase entelijan pou aprann yon metye, enben kite m di w, djòb 12, 13, 14 dola w ap fè a, w ap fè plis ke 2, 3, 4 djòb konsa ladan, omwen pou amelyore kondisyon vi w. Ou ka menm mouri, paske lè w fatige dèyè yon volan, tout bagay ka rive. Se te yon plezi pou m avè w, m pale w de sitwayen sa a, m ba w fon, m ba w fòm ni, e mwen ba w idewoloji l, mwen ba w karakteristik li, m ba w atikilasyon ni, atikilasyon mo kle ke m pa fè tout detay sou li yo, yo pral nan eleksyon pou tout tandans. Atikilasyon mo kle ke l toujou ap di, pa anmègde Ariel Henry, paske Ariel Henry ap travay, li ba tout moun paspò pou yo pati. Pa anmègde Ariel Henry paske l ka ba w sanksyon nasyonal e entènasyonal. Ce monsieur s'appelle Paul Giraud Jean-Baptiste, pwofesè matematik, li ayisyen, li pwofesyonèl, li konn li. Li sanble ak nou, fò ta di se pitit Desalin. Se te yon plezi pou m avè w. M espere w ap fè kòmantè pa w, w ap fè analiz pa w, w ap fè kritik pa w, w a di sa w panse de Paul Giraud. Èske w wè sitwayen sa ka yon sitwayen ayisyen pou dirije nou? Èske w wè sitwayen sa gen karaktè, pèsonalite? Kisa w wè nan li? Pa janm bliye sa, fè yon ti kòmantè, fè yon ti analiz e pa janm bliye seleksyone ti klòch la pou kapab jwenn nouvèl videyo. Ban nou apresyasyon pou videyo sa ka kontinye mache pou lòt moun ka wè l. Se te yon plezi pou m avè w. Non pa m, je suis Fouchard, l'homme le pragmateur, l'homme qui ne craint pas le danger. Se te yon plezi pou m avè w. Bye. À la prochaine.